Nou pral pran yon moman nou priye Letènèl. Genyen yon mo pou ou menm. M ta renmen w fèmen zye w yon moman. Alelouya. Alelouya. Wi, mèsi, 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 Senyè. Senyè, maten an nou priye w, nou adore w avèk ofrann nou. Nou adore w avèk des chants d'action de grâce. Men moman rive kote ke nou gen zòrèy nou panche pou nou tande. Wi, nou kwè, Senyè Dye, ke w va, ke w deja fè pwovizyon. Wi, Senyè. Pandan nou pral travèse ane sa, nou konnen ke ou gen yon mo, ou gen yon pawòl pou nou menm, pou nou kapab avanse. Wi. E lòske nou avanse sou baz pawòl sa, pawòl ou va akonpli. Nou va genyen dè tribilasyon nan mond sa, men n ap pran kouraj, n ap avanse, n ap kontinye triyonfe, paske ou te venki mond sa deja. Konsa, nou remèt moman sa a nan men w. Ke chak kè, chak zòrèy ki ouvri, depoze kichòy. Ou va debati nou de la chair et le sang. Ou va itilize nou pwisamman afen ke kè yo kapab ouvri, lavi yo ka transfòme. Konsa, nou di w mèsi, Sentespri, paske w va fè l pou glwa non w. Nou priye w o non du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Pandan yon bon bout tan, mwen ansanm avèk ou, nou genyen posiblite pou nou kapab tande pawòl Bondye. Se pa tout moun ki gen posiblite sa. Men li enpòtan pou nou pa dè oditè oubliye, pou nou pa dè moun ki tande, li pase nan zòrèy goch, li sòti nan zòrèy dwat. Li enpòtan pou nou tande e pou nou aplike. Nou genyen yon pwopriyetè yon Vitara Suzuki nwa ki gen yon plak Ayiti. Nou gen bezwen ke w ede nou silvouplè, pwopriyetè li, pou nou kapab deplase li. Grand Vitara ki gen yon plak Ayiti nwa, ou kapab ede nou tanpri, fè sa pou nou menm. Se yon emergency, lòske nou anonse, nou mande w sa, se pa pou deranje w. Tanpri fè sa pou nou menm, afen ke nou kapab debloke. Mentenan, pandan tan sa, chak ane, nan fen, nou toujou pran yon tan pou nou pale avèk Bondye. Yon tan pou nou mande Bondye kisa ke l genyen kòm pwovizyon pou 2024 k ap vini an. An 2022, nou te pran yon tan. Ensi, chak ane, nou toujou pran yon tan pou sa. Paske se pawòl sa ki pral pèmèt ke nou kapab konnen sou ki direksyon pou nou kanpe. E chak ane tou, Bondye toujou, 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 toujou fè pwovizyon. Pou ou menm ki manm legliz lan pandan plizyè tan, mwen konnen ke ou konnen aswè w ap vini, nou gen yon vèsè ke n ap ba ou. Nou va mete yo tout ansanm, nou va priye e Letènèl va ba ou yon mo pou ou kapab fè wout lan. Men tou li toujou bay legliz lan de mesaj. E sa se priyorite kè pou mwen pa pale jis pou m pale, men pou mwen di sa Bondye vle ke ou tande, yon fason pou l kapab rafèmi lafwa w. Konsa, gen anpil mesaj ke nou tande. E yonn nan yo mwen vle raple m se, Senyè, ogmante nou lafwa. Mwen konnen pou kèk moun nan moman mesaj sa a, li pa t fè sans. Nan yon kontèks li pa t fè sans. Men Letènèl te gentan konnen ou ta pral genyen de difikilte ki t ap vini. E ou t ap bezwen yon fwa ki bokou pli aktive. Sinon, lè konsa ou fou, ou kouri, ou pran lari deja. Paske bagay yo vin anpil, yo vin pi plis ke jan yo te ye avan. Amèn legliz. Konsa, nan fen ane an, mwen genyen yon pawòl pwofetik pou ou menm. M t ap mande Bondye èske m bèt pataje li maten an oubyen tann pli ta. Men konsa maten an, mwen vle rezime pou ou menm kèlke choz. Se vre w ap tann 2024. Men tout moun k ap tann yon bagay gon preparatif ke l fè. Amèn. Gon preparatif ke l fè. Gon bagay. Pa egzanp, w ap tann pou ou, m ta di, rantre nan yon kay tou nèf. Se si ke Ou gentan fè kalkil, ou di ki kote, ki kabann ke w ap genyen, ki kote w ap mete frijidè. Ou gen yon dispatch nan lespri pa w, menm si ou poko pile. Pou moun k ap tann Biden, li gentan konn nan ki state li prale, a kiyès l ap pale, ki kote, kisa li menm li konte fè. Donk, gon preparatif ki fèt. Èske w prepare pou w antre nan 2024? Tande byen, pou w antre nan 2024 nan, Letènèl fè pwovizyon 3 eleman pou ou. M ba w garanti a 200%. An desanm 2024, 31 desanm 2024, se yon lendi ke l ap ye. Si w aplike eleman sa yo, oubyen si w pa aplike yo, w ap sonje ke m te di w sa. W ap sonje ke Bondye te fè pwovizyon sa pou ou menm. An nou ale rapid. Paske pandan tout ane an nou mande, nou frape pòt, nou prepare. Gen moun ki prepare rad tou nèf pou l vin legliz. Gen moun nan aswè an la, li gentan nan tout sans. Men pou mache nan viktwa, pou fè siksè nan 2024 la, pou rete yon òm e yon fanm de Dye, pou mache dan la sentete, ou bezwen 3 eleman sa yo. Premye eleman ke w ap gen bezwen, se yon eleman ke w konnen deja. E se yon eleman ki enposib pou avanse san li menm. Li rele lafwa. Que ceux qui ont des oreilles pour entendre, entendent. Lafwa ke w te genyen ane pase a, w ap bezwen double l. Nan Ebre chapit 11, li di, Or la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne. Li pa etranj pou ou menm. Se pa yon bagay ke w tande premye fwa. Men lafwa m ap pale la, se yon lafwa ki mande w pou w ale nan yon lòt dimansyon. Lapè Bondye avè w. Lafwa ke Bondye di m pou mwen raple w ke w gen bezwen pou w antre nan 2024 nan, se yon lafwa ki dwe ogmante. Se yon lafwa ki dwe miltipliye. A, tande byen, pandan mwen t ap priye, m ap di Letènèl, oke, mwen konprann, e nou ansenye sou sa, nou kwè sa, legliz sur le rocher, si nou toujou la, gen legliz ki pa gen, ki pa ka reyini a 20 moun akoz de pwoblèm migratwa. Se ke gen anpil moun ki gen lafwa. Letènèl di m di w maten, ou bezwen miltipliye lafwa sa, ou bezwen ale nan yon lòt dimansyon. Ou bezwen kwè Bondye pou yon lòt dimansyon. Ou bezwen kwè Bondye yon fason potko janm kwè l avan. Ou bezwen kwè Bondye nan yon dimansyon kote gen moun ki ka di w fou, gen moun ki ka di tèt ou pati, gen moun ki ka di w anraje. Se yon lafwa konsa w gen bezwen pou w antre nan 2024 sila. Yon lafwa k kòmanse demontre. Kisa lafwa demontre ye? Lafwa demontre se yon lafwa k parèt nan bouch sèlman. Lapè Bondye avè w. A, m pa santi legliz lan la maten an. M ta renmen batè a akonpanye m. Se pa yon lafwa ki ret nan bouch sèlman. Se pa yon lafwa ki rete anndan bib ou sèlman. Se pa yon lafwa repete. Se yon lafwa ki demontre. Kòman ou ka demontre lafwa w? M sonje yon fwa m t ap ansenye, m di moun yo, tande byen, pa di m ou gen lafwa, men montre m ke w gen lafwa. Moun ki gen lafwa ki demontre, se moun, menm lè yo vini, yo di l, frè w t ap priye pou li an, li mouri. Li kanpe, li di, mwen konnen Bondye m ap sèvi an, se yon Bondye ki konn fè mirak. Depi l vle, l ap remete l kanpe sou pye l ankò. E sa l te di m, li te di m li p ap ka ale, li poko ka ale, gen bagay, gen pwomès ke l te fè sou lavi l ki poko akonpli. Enben, mwen, pa konsekan, tout nouvèl yo ban mwen yo, m tande yo, men lafwa m di m, se poko fini. Lapè Bondye avè w. M ta renmen w di moun ki bò kote w nan, se poko fini. Wo, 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 m ta renmen kèk moun ki aktif avè m, di m, gade, sa poko fini. Sa se yon lafwa ki demontre. Gen yon òm de Dye, papa l, se te yon nonm ki te konn ap preche toutan, ki te konn fè maryaj, ki te konn ede moun. Epi, li ale Okap Ayisyen, l al fè yon pakèt maryaj. Ou konnen lè w ap marye moun, tout moun wè bèl bagay, men se gwo batay ki genyen. Paske gen moun ki marye ak gwo dyab. Lapè Bondye avè w. Lè w kanpe pou w priye pou li menm. E sa fè m sonje gen yon sèvant la, jou maryaj sa, m pa konn sa k t ap genyen. A wi, sè Yolette. Men tande, lè w gen lafwa, yo ba w nouvèl lanmò. Ou tande l nan zòrèy goch, men nan zòrèy dwat ou di, je connais les projets que l'Éternel a fait sur ma vie. Des projets de paix et non de malheur. Sa se yon malè li ye, li p ap rantre lakay mwen. Homme de Dieu an di konsa, gade lè yo ba l nouvèl. Yo di l gade, manman w entre la mort et la vie. Li di tande, se nan travay Bondye m te ye. Li ant lanmò e lavi, mwen m chwazi lavi. Lapè Bondye avè w. Sa se yon lafwa demontre. Lapè avè w. Lè yo di w prepare sèkèy ou menm gade, ou prepare kèk chan desperans pou chante pou Letènèl. Sa se lafwa ki demontre. Li fasil pou di w gen lafwa. Li fasil pou di a mwen m se yon homme de foi, m se yon femme de foi. Men lè w wè premye jou ap pase san manje, dezyèm jou ap pase san manje, kisa w fè ak kisa w di? Se demontre m ke w gen la. Anpil moun gen kretyen, gen kretyen yo gen lafwa nan bouch. Yo gen lafwa nan Ebre chapit 11 vèsè premye. Se yon fèm asirans. Men li demontre tou. Lapè avè w. Anpil moun ki te la ki te nan nivo fèm asirans lan, ou bezwen ale nan dimansyon demontre an. Di moun ki bò kote w nan demontre. Yon dimansyon demontre. Yon dimansyon demontre. A, m pral ba w yon lòt ilistrasyon. Gen yon jenn fanm legliz Dieu de Rocher. Ki li menm genyen dosye Biden li. M p ap site non. M ap chache frè Nicolas. Pandan tout moun nan fanmi l ki te aplike pou Biden, y ap rele yo. Li menm pa l nan ret kwoke. Li te pran anvlòp legliz lan pou de chèz, yonn pou li menm, yonn pou sè l lan. Pandan mwen airport, li di m, Pastè, pandan tout semèn nan, mwen avèk sè mwen nou an difikilte, nou pa ka manje, bagay yo difisil. Men nou gen kòb anvlòp pou chèz yo la. Mwen di m p ap bay li pou si pa gen anyen k rantre, nou kapab itilize l, m a gentan ranplase l. Pou mwen menm, se yon desizyon ki saj, se nòmal, se kòrèk. E se sa w dwe fè, amwenske Bondye di w lekontrè. Li di m wi, men depi yè swa m santi sou kè m pou m pa menm tann dimanch. Voye yon moun vin pran anvlòp lan pou mwen silvouplè. Imènman palan, m p ap janm konseye yon moun fè sa. Men espirityèlman palan, m ap di w pa di m ke w gen lafwa, men demontre m ke w gen lafwa. M pa kwè ke okenn manm legliz lan, ni zanmi, ni moun ki pwòch, kapab di Pastè James konn rele yo pou presyon ekonomik. Gen anpil moun ki pa bay dim yo pandan ane 2023 a. Men Letènèl rale zòrèy mwen pou ou. M p ap fòse w, ni m pa pral. Men m ap ekri w yon mesaj. M ap text ou yon mesaj. M ap make sure ke lis sila yo ki kwè nan Bondye finansyèman, ki toujou bay yo, mwen kapab priye pou yo menm, kominike ansanm avèk ou pou ankouraje w, pa pou fòse w, men pou ankouraje w. Paske gen mirak. Lapè Bondye avè w. Mwen konnen, mwen konnen l difisil lòske w ap pale de lafwa demontre, sitou finansyèman palan. Li difisil, li kòche zòrèy. Paske bagay yo di. Men se lòske bagay yo di menm. 3 jou, yo manje sa yo genyen, men pa sa yo ta vle. Frè Nicolas, piske m te gentan èpòt, m di l, voye adrès lan pou mwen, voye location nan mwen, voye l bay frè Nicolas pou l al dèyè l. M kwè m te pataje voice sa nan gwoup lidè yo. Nan vandredi k ap vini, li voye yon voice pou mwen pou di, Pastè, li toujou bon lòske ou tande e obeyi a la vwa de Dye. Si nou pa wè m, se paske dosye m nan debloke. Maten an, m pa vin filozofe w pou kwè. Mwen vin di w ke lòske w kwè, Letènèl ap rekonpanse kwè w la. An dotre tèm, lafwa pa di m ke w gen lafwa. Montre, demontre ke w gen lafwa. Yon lafwa demontre, se li menm ki lafwa, paske li ekilibre. Li kwè e li demontre ke l kwè. Pou ou menm ki legliz lan lontan, ou konvèti, ou fèt legliz. Manman w, papa w se homme et femme de Dieu. Ou toujou vin legliz, men w poko janm batize. Demontre ke w kwè nan Bondye. Lapè Bondye avè w. Ou menm ki gen yon pwojè biznis, men w poko janm tcheke lokal. M ta voye w fè de twa mwa kot Doktè Mayko an. Lafwa ki ret nan bouch avèk nan kè oubyen nan bib ou, Se pa mwen ki fè l pou li. Okontrè, se li ki chak jou ap di m, pas, wè sa, se yon egzanp de lafwa ki demontre. Li kwè. Ou kwè. Li demontre, èske ou demontre? Ou demontre, èske lòt moun ki nan li demontre ke gen lafwa? Si w ta bliye tout bagay, nan premye pwen sa, sonje ke pa just di ou gen lafwa. Demontre ke ou gen lafwa. Kiyès ou konnen w ap demontre ke ou gen lafwa? Ènmi an. Lapè Bondye avè w. E pa zanmi, se pa moun ki bò kote w nan pou fè wè. Gen diferans ant fè wè e demontre ke ou gen lafwa. Lapè avè w. Mwen pa vle w pran sa mal. M ta renmen w ke w byen kapte e byen sezi mesaj sa maten an. Or, sans la foi démontrée, sa se mwen ki ajoute, il est impossible de lui être agréable. San ke w pa demontre nan aksyon, li enposib pou w wè l reyalize. M a gentan ba w lòt temwanyaj. Men, san lafwa ki demontre, w ap pase an 2024 ki ap difisil. Mwen te di w sa deja. M pa yon pwofèt malè. E se poutèt sa m te mande w, ou menm ki pou di m, èske w panse 2024 nan ap pi bon? Si w pa gen lafwa pou di nenpòt moun, si li retounen gen katran, menm si yo te ba l dizan, Letènèl ki konn fè pwovizyon ap fè pwovizyon pou mwen, mwen ba w garanti w ap pase yon move moman. Ebre chapit 11 vèsè 6. Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Car il faut que celui qui s'approche de Dieu croie que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Il est le rémunérateur. Il est celui qui gratifie ceux qui démontrent leur foi. Dezyèm eleman ke w ap gen bezwen, nou ale nan Sòm 7, 107, padon, vèsè 20. Sòm 107, le verset 20. Anpil fwa gen de depans, gen de bagay ke nou reyalize bò isi an. Kwè m si w vle, si se pa lafwa, li pa t ap janm reyalize si se pa t pa lafwa. Sòm 107, vèsè 20. Il envoya sa parole et les guérit. Il les fit échapper de la fosse. Poukisa? Paske yo demontre lafwa yo. Danyèl te nan yon pozisyon kote ke l dwe demontre èske l kwè nan Bondye ou pa. Li ap chwazi. Les trois jeunes Hébreux anfas founèz nan. Pa t gen kesyon mwen kwè nan Bondye, se Ebre m ye, m se pitit Bondye, m soti nan yon fanmi jwif. Non. Se te chwazi ant w al nan founèz nan oubyen ou rete deyò, yon lafwa ki demontre. Lapè avè w. Menm si sab la cho anba pye w, ou bezwen kontinye avanse paske si w ret kanpe, toutotan w ret kanpe se toutotan l ap pi cho. Èske gen de moun ki konprann sa m di a? Tande, sab lan cho, si w ret kanpe ladan l, kisa w panse k ap pase? Anba pye w ap boule, finalman w ap oblije ajenou, aprè w ap oblije kouche jiskaske w mouri. Men si w kontinye avanse, paske w konnen kouwòn ou se devan ke l ye, ou va wè laglwa de Dye, lapè Bondye avè w. Dezyèm eleman ke w gen bezwen, se yon eleman ke mwen ansanm avèk ou renmen itilize pa bò isit. Se li menm ki esansyèl. Se yon eleman, gade, ki li menm gon pwa nan lavi oubyen nan repitasyon legliz Sur le Rocher, l'adoration et la louange. Ah, gen moun ki konn fè jalouzi paske fokis nan fèt anpil sou adorasyon e louwanj. Tande byen, adorasyon e louwanj se kòm isi an la nou genyen yon lame, men tirè delit yo se adorasyon ak louwanj. E konn ki avantaj ke n genyen? Tout moun ki la nèt fè pati de kè d'adorasyon e louwanj la bò isit. Lapè Bondye avè w. M ta renmen w bay Bondye yon pla men maten an. Tande, se pa yo menm sèlman, se pa gwoup kowè yo sèlman. M gon moun ki vin la, l di, pastè, tout legliz lan nèt konn adore, yo konn louwe. Tout legliz lan nèt se de moun ki apasyone de la louwanj. Des hommes et des femmes de Dieu ki petèt gen anpil difikilte, men lè yo antre la, yo di, Senyè, men louwanj ou, n ap tann delivrans nou. Ki kote, ki kote, ki kote, ki kote? Ki kote legliz? Ki kote? Gade, menm lè bagay lan difisil la, lè m lakay lan m t ap kriye, men lè m rantre nan tanp nan, gade, m kòmanse di m ap rantre nan tanp nan ak aksyon de gras la, m ap antre nan tanp nan ak louwanj, m ap antre nan tanp nan ak men m leve, avèk kè m byen dispoze, bouch mwen ap chante, alelouya. Pandan w ap di sa, miray Jeriko yo dwe tonbe. Lapè Bondye avè w. Lè w louwe Letènèl, ou sekwe twòn li. Lè w louwe Letènèl, se chèz anba dèyè l ke w sekwe. Lè w louwe Letènèl, se ke wòb nou rale pou son kri nan kay la. Louwe Letènèl, louwe l, louwe lè sa bon, louwe lè sa parèt pa bon, louwe Letènèl. Se pa san rezon l ekri ke tous ceux qui respirent. Gade, li pa di ke moun ki gen lajan sèlman louwe Letènèl. Li pa di se moun ki ap byen pase k louwe Letènèl. Li pa di se moun ki Ozetazini k louwe Letènèl. Li pa di se moun, gade, ki gen bon rezidans yo ki louwe Letènèl. Menm si w grangou, menm si bagay yo parèt nwa, menm si w pa wè monte, w pa wè desann, si gen yon bagay ke w pa dwe janm bliye, paske lè w pa ka priye, Gon bagay ke w ka fè, ou ka chante, lapè Bondye avè w. Ayayayayayayayay. M ap pale avèk kèk moun ki menm jan avè m. Gon sezon k te rive, m pa gen mo k ka sot nan bouch mwen ankò. Tout vèsè yo ale, lespri m pa ka reflechi ankò. Men m kòmanse chante, m di mwen konnen l vivan, m ap konte sou de men l, paske l vivan. Enkyetid mwen yo ale, e jodi a m ap chache yo, m pa wè yo. Si l fè l pou mwen, l ap fè l pou ou tou. Si l fè l pou li, l ap fè l pou ou menm tou. Si l fè l pou mwen, mwen di w l ap fè l pou ou menm tou. Mwen di l ap fè l pou ou, l ap fè l pou ou, l ap fè l pou ou. Li ka fè l pou ou, l ap fè l pou ou, li vle fè l pou ou. M ta renmen w leve kriye glwa! Depi w louwe Letènèl, m ba w garanti, pwoblèm nan pa ka ret konsa. Woy, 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 woy. Louwe l pandan w anndan pwoblèm nan menm. Labib di nou, lè yo gade anndan founèz la, yo wè gen kat moun k ap mache, k ap louwe Letènèl. Woy, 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 woy. Lè w louwe Letènèl, li pa voye anj Gabriyèl. Lè w louwe Letènèl, li pa voye serafen. Lè w louwe Letènèl, gade li deplase li menm menm. Li di, Vwasi, m ap avèk ou tous les jours jusqu'à la fin du monde. Frape men w ba Bondye glwa maten an. Ba l glwa maten an. Jèn gason ba l glwa. Jèn fi ba l glwa. Òm de Dye ba l glwa. Fanm de Dye ba l glwa. Bagay yo nwa ba l glwa. Ou pa wè monte ba l glwa. Ou pa wè desann ba l glwa. W ap byen mennen ba. Alelouya. Èske w vle di sa avè m? Yahweh. Yahweh. Rapha. Elohim. Shaddai. Jireh. Adonai se manifeste. Èske w vle di sa avèk lafwa? Yahweh. M santi sou kè m gon moun ki poko louwe maten an. Gon moun ki potko adore l maten an. Elohim. Adonai se manifestará. Lè w louwe, li manifeste prezans li. Se pa paske l pa t la, men se paske, gade, lafwa demontre. Adonai. Li manifeste glwa li. Tande byen. Gen moun ki erè ke yo fè se lòske y ap byen mennen, yo sispann louwe Bondye. Letènèl di m di w, lè m di byen mennen, sa pa vle di ke ou nan syèl, men biznis ou ap mache. Ou pase anpil tan ap jere biznis lan, men mwens tan avèk Bondye. Gen moun ki gen biznis nan biznis li, se pa adorasyon louwanj li ye ankò, se gwo konpa dirèk. Lè w mele, frè m ak sè m, di m kiyès k ap pote w sekou. Pi gwo erè w te ka fè. Oh, m ap fè kliyan yo plezi. Je suis un Dieu jaloux. Je ne donne pas ma gloire aux hommes ni aux idoles. Menm si biznis mwen ap fèmen, biznis mwen se mwen ki reprezante, se Bondye ki ban mwen. Si gon bagay ki pou fèt anndan l, se adorasyon e lwanj. Si w se yon kliyan ou vini ou pa renmen l, ou mèt al fè wout ou. E sa fè gen de biznis m pa ka genyen mwen menm. Gen biznis m pap ka genyen. Lè w vin ladan l se pou w ap tande adorasyon e lwanj. Ou vle konpa m gen konpa dirèk. Lapè Bondye avè w, m ap met nisi pou ou. Ou vle reggae, nou pa gen mank sa. Men gade w ap tande les paroles de Dieu à travers la louange. Mwen si m ap pale avèk yon moun maten an. Paske tout afè w ap byen mache. M pa konn si l nan plas la, m pa konnen si sou Facebook nan oubyen sou YouTube nan. Paske tout bagay ap byen mache. Paske Biden ou tonbe, oubyen paske rezidans ou tonbe. Ou pa veye sou adorasyon e louwanj ou ankò. M ap di w pwofetikman palan. Ke ènmi ap vini, l ap siprann ou. Rete nan adorasyon e louwanj. Se sa ke w gen bezwen pou w viv. Se sa Letènèl di m di w, mwen di w li. Si biznis lan ap mache, l ap fleri, ou chaje kliyan. Ou te kòmanse pa lapriyè, ou te konn fini pa lapriyè. Kounye a ou pa gen tan pou sa. Letènèl di m di w. Travay mwen fèt. Mwen fè sa m dwe fè a. Mwen di w sa m dwe di w la. Labib di nou ke te genyen difikilte. Pèp Izrayèl la rive devan yon pwomès Bondye te fè l. Li te di yo y ap rantre dans la terre promise. Se pa t pastè James. Si se te pastè James, pastè te di m, depi l priye avè m, biznis lan ap mache, gras Bondye ap kouvri. Kounye la, menm nan biznis lan, biznis lan pa ka mache. Se pa mwen ki te di yo sa. Se Letènèl ki te di yo leve, yo kite Ejip. Li di yo travèse lamè wouj, li fè mirak e pwodij, li di yo ap rantre dans la terre promise kote lèt ak myèl ap koule. Men lè yo rive, yo jwenn yon gwo tonton mi. Ou konn kisa mi nan reprezante? Yon bagay ki depase w. Yon bagay ke w pa ka goumen avè l. Yon bagay ou pa gen materyèl. Se pa menm jan jounen jodi, ou t ap rele yon traktè, ou kraze sa. Pa t gen gwo pikwa, pa t gen gwo pik. Sèl sa k te ka mete l atè, se ladorasyon e lalwanj. Paske lè sa, se towo a menm ki desann, ki aji pou ou menm. Si pandan ane sa, ou gon amertume, m ta renmen jodi a, ou lage w nan adorasyon e lwanj. M ap ba w yon sekrè, depi w wè ou pral dòmi, ouvri telefòn ke w genyen an, mete adorasyon e lwanj menm lè w ap dòmi. M fè eksperyans sa e m gen yon gwo pwoblèm a madanm mwen paske bagay sa. Paske menm lè m ap dòmi, adorasyon e lwanj mwen dwe rete la. Depi yo fèmen l, li deranje m. M ka ap dòmi epi lè m leve m nan yon batay, m leve, se avèk yon pawòl, se avèk yon chan. Dènye pwen pou n tèmine. Se lapriyè. Premye an se lafwa. Dezyèm nan se ladorasyon e lalwanj. Twazyèm nan se lapriyè. Poukisa se konsa l plane, li chita? Se paske Anpil fwa, nou gen lafwa, men nou pa pale avèk Bondye. Anpil fwa nou vin legliz la, nou tann, nou adore, nou louwe, men depi moman priyè a, ou nan telefòn ou. Ou lakay ou ap di, oh, ou kwè m te etenn dife an pou pwa pa boule? Oh, sè Nataska priye twò long. Mwen menm gen moun m konnen k di sa menm. Si w vin la avan tout moun, ou prefere sot nan deyò w al chat. Si w te entèlijan, lè w antre avan tout moun la, w t ap di m, ban m pran yon gras anvan m pla, m chita la, m mete m gade, m pran jenou m kòmanse di Senyè, ranje tab lan, prepare. Pa gen afè, ou pa t ap menm wè si kè d'adorasyon rive an reta. Ou pa t ap wè si pastè rive an reta. Ou pa t ap wè sa paske ou gon bagay ke w vin chèche. Ou pa vin pèdi tan. Chak minit konte. Di moun ki bò kote w nan, chak minit konte. Lè y ap priye, je w kale. M pa gen pwoblèm ak je w kale an paske mwen, m renmen priye pandan m ap mache. Donk fò je m kale, sinon m ap tonbe. Men, je w kale nan kad kisa? O, sè entèl met menm wòb li te mete dimanch dènye an. Waw! O, pastè chèlbè wi maten an. Lè y ap priye, ou bezwen pi konsantre ke jamè. Paske lè w priye, ou pale avèk Bondye. Èske yon moun kapab te kè sa pou mwen, silvouplè? M a ba l preche yon lòt fwa. Kenbe l pou mwen, paran, tanpri. Ann ale. Lapriyè. Kisa lapriyè ye? Ann fè ti teyoloji. Lapriyè se yon kominikasyon ant ou menm avèk Papa w. Imajine w ke ou fè pandan tout tan w ap fonksyone, ou louwe Bondye, ou di w kwè, ou chante, ou di papa m se wa, m ap adore l. Men lè pou w rive pou w pale avèk Bondye, ou gen demanjezon. Si w pa pale avèk papa w, ak kiyès ou pral pale? Ou panse vwazen ap gen menm konpasyon pou ou menm ke papa w? Woy, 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 woy. Tande, lapriyè se eleman vital. Paske se kote mwen menm mwen jwenn avèk Bondye. Piske l pa lang ni pa long, nenpòt sa m di l, l ap tande l e l ap konprann mwen. Se kote m ouvri kè m pale ak Bondye. Gen bagay m p ap di madanm mwen, men m ap di Bondye l. Paske si m di madanm mwen, l gade li ka kreye plis pwoblèm toujou. Bon, lapè Bondye avè w. Lè w parèt ou di madanm ou nou pa gen kòb ni pou n peye machin nan, ni pou n peye kay la, ou panse pita li pral ka ba w lanmou, lapè Bondye avè w. Li p ap kapab, lapè, ah, legliz lan pa avè m maten. Li kòmanse ap reflechi, di nou poko ka peye kay, nou poko ka peye machin nan, woo, epi l pa ka dòmi. Menm timoun yo pran move pataswè la, ah, mwen rale kò bò kote m nan. Mesye, m ap di nou sa. Paske mwen reyalize menm nan ministè, mesye yo mwens enterese a lapriyè. A legliz menm. Si w te entèlijan, ou t ap toutan nan lapriyè. Paske gade, lè w di Bondye dan lapriyè ke w pa kapab ankò, se pa tande l tande menm jan pastè a tande non, li konprann ke w pa kapab ankò. Se pa san rezon k fè yonn nan bagay ki komen ant mwen menm avè w avèk Jezikri, se lapriyè. Tout disip yo reyalize Jezikri pa fè lòt bagay plis. Chak mirak, chak tan, chak bagay, chak obstak, chak difikilte, pandan l prale sou kwa a, li pa fè lòt bagay ke lapriyè. Si w pa priye, ou antrave. Si w pa priye, ou mele. Si w pa priye, ou fini. Fò w priye. Men nan gen moun ki panse priyè se yon pakèt bagay pou di, di Bondye bagay lan jan l ye a. Senyè, tantasyon sa twòp pou mwen. Woy, ou mèt kwè m si w vle, Letènèl ka fè dòmi pran w. Lapè Bondye avè w. Oh, banm, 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 tande, gen yon nonm, yon pastè, piske ou pa konn, ou p ap konn kiyès. Li rele pastè Brutus, m p ap di non l konplè. Yon jou, pastè ap ansenye nou sou lapriyè. Li di, mesye, nou se jenn gason. M panse antanke pastè m ka pale avè nou, paske se te yon selil de priyè. Li di gen yon lè, nèg fiyanse, men nèg poko marye. Epi, nan yon moman, nèg jenn gason, gen anpil ti gengenn k ap kouri dèyè l. Misye di, m pa kache di nou, m kase yon randevou. Imajine nou menm, nou se dè etidyan an teyoloji, nou di, kèt, sa pastè ap di konsa menm? Li di, se ansenye m ap ansenye nou, rale plim nou ekri. Nou mande, kisa nou pral ekri la? Nan lespri pa nou, nou gentan wè tout bagay fèt la, vre? E gran timoun nou ye, lapè Bondye avè nou. Misye di, lè ou an kominikasyon avèk Bondye, ou sensè avè l, Bondye pi serye avè w toujou. M di, men, sa vle di Bondye pa serye avè m? Li di, fin tande, ban m eksplike nou. Li di m konsa, nou te plizyè, li di, tande byen, li kase yon randevou. Epi, li, pandan l nan chanm nan, l ap prepare l, li pral al sòti. Li di, m pa konnen kisa ki ta pral pase. Men Bondye konnen nan moman an m te fèb anpil. Piske Bondye konnen l te fèb anpil. Misye fin benyen, li met deyodoran, li met chemizèt, li chache bèl ti kalson ki pi pwòp yo, ki pi bèl yo. Mesye yo konn sa m ap di an. Epi, l ap chante Je suis heureux. Apre yon ti tan, yo bay kouran, vantilatè limen, misye fè yon chita sou kabann li. Lè l reveye, li te 2 zè di maten. Paske tout sa l di Bondye, la chair est faible. Letènèl konnen lè chè w fèb. L ap mete yon fren li menm. Fren ou pa ka mete yo, l ap mete l. Men fò w sensè avè l. Fò w pa parèt ou di, Senyè, ou konnen mwen menm, m gon lafwa anraje, se pastè entèl mwen ye, m se yon gwo bishòp. Letènèl pa bezwen konn si w bishòp, si w bout chòt, se pou w sensè avè l nan lapriyè. Lapè Bondye avè w. Sensè avèk Bondye. Pandan 2024 nan, se lajan ou bezwen, sispann parèt la di Jezi, tu es beau, ou fè 5 minit w ap di tu es X, tu es Y, tu es Z. Di Senyè, m antrave, m antre nan prezans ou maten an. Mwen di w mèsi pou onksyon, mwen di w mèsi pou gras, mwen di w mèsi pou revelasyon. Men maten an m bezwen la. Se yon nèg ou gen bezwen, se pou kòmanse pale ak Bondye, lapè Bondye avè w. A a a a a a a a Se yon bon fanm ou bezwen pou marye, se ou di Senyè, voye zo kòt pa m nan pou mwen. Fredi sa twòp pou mwen. Fò w sensè avèk Bondye. A si w sensè avèk Bondye, m ta renmen w ban mwen yon amèn maten an. Se pou w sensè avèk Bondye. Li lè pou n kite ipokrit. Li lè pou n kite ipokrit. Nou bezwen yon nèg, n ap di Letènèl, sa m gen bezwen maten an, se onksyon. Ou gen onksyon deja, pitit. Ou gen gras deja. Tout sa w bezwen nan lapriyè kounye a, se Senyè, voye nèg pa m nan pou mwen. M pa wè l la. Tout sa m wè la yo se mawozo. M pa konnen, men chanje bagay yo. Chanje bagay yo. Chanje bagay yo. Chanje bagay yo. Lapè avè w legliz. Sensè avèk Bondye. Ou ka sezi tande sa, gen yon dam ki di m konsa, pi gwo pwoblèm mwen genyen legliz, tout moun mwen wè pou m ta, yo tout se mawozo pou mwen. M di, èske w vin legliz sou le Rocher deja? Li di m li poko vini. M di, enben n ap tann ou, lapè Bondye avè w. Mesye, pran men nou mesye. Sa m ap di nou an se verite. Se pa paske w kretyen pou w mawozo. Lapè Bondye avè w. Se pa paske w kretyen pou w ap met chosèt jòn, pantalon wouj, chemiz blan. E pa nan kanaval ou prale. Lapè Bondye avè w. Menm si w marye deja, ou bezwen vin nan prezans de Dye. Ton sirta, lapè Bondye avè w. Kounye a, wè, si w poko marye menm, ou bezwen fè atansyon paske medam yo, yo gad tout bagay. Se vre se Letènèl k ap montre yo youn. Men tande, gen de lè Letènèl ta montre w, li di, a, jan l ye jodi an la, m a montre l yon lòt jou. Pran san w, fè ti cheve w, se nan prezans Bondye w ap vini. Lapè Bondye avè w. N ap pale de lapriyè. Sèdi ou bezwen sensè avèk Bondye. Dirèk avèk Bondye. Se pa yon dikte ou vin bay Bondye, men gade, ou pa bezwen pase pa mil wout, ou di bon Jezi. Non. Gen de lè ou pa kapab. Menm 5 minit ou pa ka fè nan priyè nan paske souf ou ap koupe. Fòk ou pran, fò ale dwat o bi. Senyè, m antre maten an dan le non de Jezi. Mwen di w mèsi paske m dòmi m leve. Men m wè maten an m pap pase jounen sa a san mirak pa m nan pa vini. Se pou delege dè zanj pwisan. Se pou delege dè zanj pwisan. E si ou twouve ke li pa posib, yo ap twò fèb, deplase ou menm, retire m kote m ye a, pete pòt la, mete m deyò. Letènèl gade l ap leve, li, pow! Li pete pòt la, li mete w deyò. Paske l tande kri w a. Lè w rele Letènèl, li tande w. Lè w pale avè l, li pran nòt. Lè l di yon bagay, l ap rive. Li di, invoquez-moi au jour de la détresse. Kisa m ap fè? Kisa m ap fè? Kisa m ap fè legliz? Kisa m ap fè? Ou pa ka envoke l san w pa priye. Gen moun ki plis renmen adorasyon e louwanj tèlman sa, lè adorasyon e louwanj ou wè l la, men lè e lapriyè l pa la. Vandredi vèy de nwi l pa la. Paske gade l bezwen tout ekip nan la nèt. Sa fè m mal pou ou. Gen tan pou adorasyon e lwanj, men gen tan pou pale ak Bondye. Gen tan pou di l bagay yo jan l ye a. Gen tan gade pou ou eksprime w a. Gen tan pou kriye nan pye l la. Labib di nou ke gade, Mari pran yon tan, l ap pale a Mèt la. Gade, priyorite se pa t pou Mèt la te manje oubyen te bwè, se pou l te kominike avè l. Lapriyè se yon kominikasyon. Se poutèt sa vwal tanp nan te chire. Se pa yon prèt ki pou al priye pou ou menm. Vwal tanp nan chire pou w ka rantre. Li di, il faut que celui qui l'approche s'approche avec assurance. Si Letènèl met koze w deyò, konnen se yon lòbèy li pral pete avè l. Lapè Bondye avè w, jèn fi. Lapè avè w, jèn gason. Gen kèk bagay ou gen, wè si l pran lari, Letènèl, se Letènèl ki mete l deyò. Se yon piblisite l ap fè pou ou. Dan lapriyè, sou jenou, w ap sensè avèk Bondye. Vèsè ki pi kout nan Bib lan, se kisa l di? Priye san sès. Nan Nouvo Testaman, Priye san sès. Vèsè ki plis atire atansyon sou lapriyè. Se pa di l di priye long, men l di priye san sès. Èske w ka fè diferans lan? Nenpòt kote w ye ou ka priye. M ap fini la. Pa di m se lè w legliz lan sèlman w vin priye. Oh legliz sa yo manke priye, map chache yon kote ki gen jèn pito. Se ou menm, se li menm, se nou menm ki pou pote priyè nou yo. Lapriyè pa gon pozisyon jewografik. Lakay ou, ou dwe fè kisa, ou dwe fè kisa, ou dwe pri. Nan travay lan, lè bagay gade patwon ap ba w hard time, ou bezwen priye. Gen de bagay ou ki vin anfas ou pa wè kòman ou pral rezoud li. Sa m ap di nou an se verite wi. Yo voye yon pil email ban mwen, m di bon ki kote sa m pral fè la menm? Avan jounen an fini, lè y ap bay nòt yo di, Mesye James Roland nou pa konn kòman ou fè men tout kes ou yo rezoud. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. E lè sa m konnen se pa mwen menm, se pa paske m fò vrèman, men se Bondye, li tande, li tande, li tande. Nan tout ti detay. Nan tout ti detay. Nan tout ti detay. Ou ka pale avèk Bondye. M sonje yon lè lapli pral tonbe. Lè sa m te gen yon ti moto, lapli ranje kò l sou moto. Ou sot Savanna Larga, ou benyen, lè w rive anba pon an la, ou wè gwo solèy ki pou seche w pou rive kote w prale a. Yon lè m di Bondye, jiska kan? 3 semèn pa pase yo vòlè moto a. Kounye a ou ta kòmanse, ou ta kòmanse kriye pa vre? Ou ta kòmanse rele anmwe, ou di Senyè, m plenyen pou moto an kounye a m apye. Lafwa demontre, m di Senyè mèsi. M rantre, madanm mwen la, frè Gignon la, gen lòt moun ki la. Lè m vin legliz la nan vandredi sa, nou priye, nou adore, nou louwe. Lè m prale, yo di m kot moto, m di ki moto? M te kwè mèt moto an te pran l. Yo di an pastè w vin la. Priye, louwe, tout bagay, m pa mansyone kesyon yo vòlè moto. Paske m pale avèk Bondye sensèman, m di Senyè mèsi paske yo pran moto a. Mèt li pran l. Men m te fè yon pwomès. M p ap janm woule moto nan Sendomeng ankò. Depi lè sa, m monte dèyè yon moto, men m pa konn kòman yo monte yon moto. Èske gen de moun ki sezi sa m di? Letènèl, li ban m machin sa, li chanje machin sa, apre sa l ban m machin sa. Paske lè yo vòlè moto an, nan lespri ènmi an, adorasyon, louwanj ak priyè jodi an la yo fini. Pa di m ke w gen lafwa, men demontre m ke w gen lafwa. Montre, menm Bondye ki te fè pwovizyon pou moto an, l ap fè yon pwovizyon 4 wou tou. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w legliz. Lapè avè w legliz. Se enpòtan pou priye nan nenpòt sikonstans. Gen moun ki di m, a, jan bagay yo ye la, pas m pa ka priye. Si w di w pa ka priye, di w pa prè pou resevwa mirak. Ou pa prè pou gen temwanyaj. Kounye a, si w panse se gwo vokabilè pou gen pou priye, mwen di w e pa vre. Ou senpleman bezwen sensè avèk Bondye. Ou senpleman bezwen ale dwat o bi. Ou senpleman bezwen kòmanse di, èske tout vi w li sou lotèl la? Ane sa a ke nou pral tèmine, Mwen vle ke w sonje twa eleman sa yo. Pou gon 2024 ki li menm ap reflete la glwa de Dye. Ou gen twa eleman. Lafwa. Kisa ankò? Ladorasyon e lalwanj. E kisa ankò? Lafwa, ladorasyon e lalwanj, lapriyè. Lafwa, ladorasyon e lalwanj, lapriyè. An 2024, viktorye. An 2024, siksè. An 2024, viktwa. An 2024, grann gras. An 2024, temwanyaj. O non de Jezikri de Nazarèt. Ou bezwen twa eleman sa yo. Yo dwe toujou prezan nan lespri w, nan kè w, nan nanm ou. Ou ka grangou, yo rele w vin louwe, louwe, adore. E di Bondye, m vin adore w, men kòman m vini, ou konnen. Men pa mete adorasyon lwanj ou atè. Pa di m ou gen lafwa. Montre ke w gen lafwa. Èske w vle adore avè mwen yon moman? Èske nou gen yon moun nan mitan nou la ki poko fè lapè avèk Kris? Li ka bèl pou m di w gen lafwa, men si w poko gen Kris, nan kisa w gen lafwa? Kòman w pral fè adore, louwe? Kòman w pral fè priye? Si gen yon moun nan sal la ki vizite nou, ki abitye vin legliz la, men ki poko gen Jezikri kòm Senyè e Sovè pèsonèl li, pa ale konsa non. Pa ale konsa non. Mwen fòse m achte yon lòt tikè pou m rantre isit paske m gen yon 3 moun ki di yo p ap travèse ane an san ke yo pa batize. E nou pran sa trè o serye. Si w legliz la lontan, ou poko janm batize. M ta renmen w konprann. Se sèl fason w kapab piblikman montre ke ou pran Bondye trè o serye. Lafwa w demontre. Èske nou gen yon moun konsa? Si w la, m ta renmen jis wè w. Jis leve men w senpleman. Alelouya. Si w ap gade nou nan live la, ou poko, ou ta renmen konvèti, m ta renmen w mete 1, e jis ekri 1. Nou va rantre an kontak ansanm avèk ou, nou va priye pou ou menm. Si ou poko batize, men 2024 nan, depi nan mwa janvye an, premye mwa nan ane an, ou vle pran Bondye trè o serye, lafwa w pou demontre, ou vle batize, m ta renmen w mete 2. 1 pou nou priye pou ou avan w pou konvèti, e 2 pou nou kapab a fè pwosesis avèk ou pou w batize. E 3, si w vle nou priye ansanm avèk ou, si w gen yon dosye espesyal. Fè sa kounye a. 1, pou w kapab konvèti. 2, pou w kapab batize. E 3, pou nou kapab priye ansanm avèk ou. Se ou menm ke n ap ret tann. Tousuit apre sèvis lan, n ap rantre an kontak avèk ou. Si w vle, ou ka mete yon nimewo de telefòn e nou va rantre an kontak avèk ou. Se trè, trè, trè enpòtan. Pandan je w fèmen, ou pral priye maten an. Alelouya, alelouya. Pandan legliz lan prepare pou kapab priye. Kote w ye lakay ou an? Kote w ye lakay ou an? Twa eleman. Di Senyè ou bezwen lafwa. Si w pa gen lafwa, li enposib. Ladorasyon e lalwanj. E lapriyè. N ap mande.